E pandan m t ap jwe avèk yon kouzen m, m te tonbe nan pwi. Bonsoir Lens Valmé, mwen anfòm e ou menm? Djina se yon aktris e chantez. Vrè non l se Elsie Sarah Djina. Mwen fèt le 5 novanm 2009, mwen gen 13 an. Mwen fèt Port-de-Paix e mwen grandi Arcahaie. Mwen entegre sinema desanm 2021, mwen gen 1 an ladan. Nan etchenmay la, mwen pral gen 4 mwa. Mizik avèk sinema vle di anpil bagay pou mwen, paske m ka di yo se lavi m, yo se tout sa m posede. Tout mizik mwen chante yo, se mwen ki ekri yo. Kòm papa m se maestro m, li konn ede m fè mizik yo vin pi bèl, ban m kèk pawòl ki bèl, e korije kèk mo m mete ki pa bon. Dezyèm mizik mwen an ki pale de peyizan, se paske papa m se yon peyizan e mwen menm se yon peyizàn, e m konn al an pwovens, m konn wè bèl travay peyizan yo ap fè, se sa ki pouse m ekri yon mizik sou peyizan. Nan sinema, modèl mwen se Souka Dji. M renmen l anpil. E li konn jwe. Tout sa l fè yo toujou bon nan sinema. E li bèl, li talantyez. Nan mizik, modèl mwen se Fatima. Tèks li yo toujou bèl, mizik yo toujou bèl, toujou gen bèl melodi. E elle est très talentueuse. Ba, mwen renmen l. Mwen sonje pou dezyèm mizik mwen ki se Di sa w vle, gen yon dezyèm fwa pou m te bay, so vwa a te tèlman difisil, m fè tout sware a nèt ap repete pou m te ka bay vwa a. M te kriye paske paran m te fè m kriye paske li di m tout kon m pa fin bay vwa a, m p ap ka dòmi. E nan sinema, gen de fwa paran m konn pa gen gaz pou mennen m al nan tounaj. E gen de fwa m konn fè jounen san m pa manje paske m pa ka al achte manje. Sa ki fè m plis kontan, se ke m konn tande mizik mwen tout kote m pase, nan klèb, nan restoran, tout kote nèt. E avan yè, pandan m ap gade, m wè videyo mizik mwen an pase sou chèn 22. E m konn ap pase nan lari, fanatik mwen ap rele m, oh, se Djina, Djina, ban m fè foto ansanm avè w. Sa fè m vrèman plezi. Paran m vle di anpil bagay pou mwen paske san yo, mwen pa t ap la. Paske gen de timoun ki konn vle yon bagay, epi paran yo konn pa gen mwayen, oswa paran yo konn pa vle tou. Yo konn arive pa fè sa yo vle fè a, oswa yo pa atenn rèv yo, objektif yo. Bon, mwen menm, m gen chans lan, paran m vle sa vle, e m renmen yo anpil. Vaut de l'or. Pi gwo rèv mwen kòm atis pou le moman, m ta renmen wè m devan yon mikwo, pou m devan tout fanatik mwen yo, pou m ap jwe, pou m sou tout afich ke Djina pral jwe tèl lè, tèl kote, ke se swa aletranje oubyen an Ayiti. So, m ta renmen wè rèv sa reyalite. Ah, Lens Valmé, oh my God, quelle question! Pi gwo sekrè m, se ke mwen travay M ka di tout moun k ap gade m yo, pi gwo sekrè a se travay. Pou tout jèn k ap evolye nan sinema oswa nan mizik, se ke fò nou gen pasyans, kwè nan rèv nou, paske nenpòt lè sa ka rive, ou fè yon hit epi ou tou eklate. So, kwè nan rèv nou, kenbe la, pa lage. Bon, wi, tout fanatik mwen yo, nou mèt tann mwen. Paske m p ap ka di nou kilè mizik la ap soti, men nou mèt tann pou yon lòt pwojè avan mas. M doktè, men lè m te pi piti, m pa t vle vin doktè, m te vle vin yon polisyè. Ba, kounye a, mwen vle vin yon doktè pou m ap swanye malad. Pi gwo dezòd ke m fè mwen menm avèk parenn m pa t janm konnen, se ke m te kay manman adoptif mwen ki te Andy, ki se sè papa m. E pandan m t ap jwe avèk yon kouzen m, m te tonbe nan pwi. E manmi adoptif mwen pa t janm vle di ni manmi m sa, ni papa m sa. So, li te vin rete yon sekrè. Wè, kounye a m di nou sa. Oh my God, manje m renmen ke m pa ka kwit, se lalo. M renmen lalo anpil, men m pa ka kwit li. Wi, wi, m sonje. Dènye fwa manmi m te fete m, se ke m te di l te gen yon ti gason ki te mande m renmen, e poutèt sa, li te fete m. Se vre, mwen menm avèk Sasou, nou jwe nan La Racine des Mots kòm sè, mwen menm avè l, avèk Tatiana. Mwen alèz avè l tou, men nan vrè vi an, mwen menm avèk Sasou, nou pa sè. Platfòm Lens Palmi a vle di anpil bagay pou mwen, paske m sonje premye mizik mwen an ki se Sa fè m mal, li te mete l sou platfòm li an. Lens Palmi se yon bon moun e si m te kapab kounya m ta fè chanèl li a rive a 300 K. E tout moun k ap gade videyo sa, mesaj m ap ba nou se ke si nou potko abòne avèk Lens Palmi, fè l kounya, so li se yon bon moun, pataje avèk zanmi nou, fanmi nou, pou nou ka fè chanèl sa rive lwen, trè trè lwen. Anfèt, mizik avèk sinema, yo tou lè de reprezante menm bagay pou mwen paske mwen love mizik, mwen love sinema menm jan. Pa gen diferans nan lanmou mwen gen pou yo tou lè de a. Se ke mwen pa konn sa m t ap chwazi antre yo de a. Sa m t ap di tout fanatik mwen yo, se ke mwen konnen nou love mwen e nou konnen tou ke se nou menm ki pou fè m rive pi lwen. Kontinye swiv mwen sou chanèl mwen yo. Kontinye pataje videyo mizik mwen yo paske se nou menm ki pou fè m rive pi lwen. Voilà, Connexion des Arts, le plateau des artistes haïtiens. Living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating.